Bonswa entènèt, kijan nou ye? Nou konn non an deja, se frè Mackensley. Jodi a, mwen pote yon bèl ti konsèy pou nou. Se nan Matye 6, vèsè 24, kote Bondye ap pale avèk pèp li a. Li di, Pèsòn pa ka sèvi byen ak de mèt an menm tan. Li gen pou l rayi youn si l renmen lòt la, l ap sèvi byen ak youn, men l ap meprize lòt la. Nou pa kapab sèvi Bondye ak lajan an menm tan. Sa vle di, ou pa ka sèvi Bondye ak lajan. Si w renmen lajan epi ou renmen Jezi, paske li menm, Bondye li menm, tout moun konnen se avèk lajan pou nou sèvi, vrèman. Men, pa kite lajan an pran tèt ou. Se vre Bondye konnen tout sa nou gen bezwen. Gen moun, jou dimanch lan rive pou y al legliz, yo pa ale. Yo pito al vann, yo pito al travay. Paske Bondye di konsa, li ban nou 6 jou pou nou fè tout sa nou gen bezwen. Men setyèm jou a, rezève l pou li. Tande, rezève l pou li, al ba l glwa ke l merite. Paske li ban nou lavi ki p ap janm fini an. Ok. Pèsòn moun pa gen dwa sèvi de mèt alafwa. E se sa l di la. Nan Matye 6, vèsè 24. Si w renmen lajan, w ap bay Bondye vag. E si w renmen Bondye, anyen pa enposib pou Bondye. Se sa. Nan vèsè 25 lan, lòt tit la di, Mete konfyans nou nan Bondye. Vèsè 25 lan di, Se poutèt sa mwen di nou, pa bat kò nou pou sa nou bezwen pou manje ak bwè, pou viv, ni pou rad nou bezwen pou mete sou kò nou. Èske lavi a pa pi konsekan pase manje? Wi, vwala. Èske kò a pa gen plis valè pase rad? Wi. Sa vle di, kò a gen plis valè pase rad. Lavi a plis enpòtan pase manje. Sa l di a se laverite. Vwala. Ok. Vèsè 26 la di, Gade zwazo yo, zwazo k ap vole nan syèl la. Yo pa plante, yo pa fè rekòt, yo pa sere anyen nan galata, men Papa nou ki nan syèl la ba yo manje. Èske nou pa vo pi plis pase zwazo yo? Sa vle di, nou menm ki pitit lòm lan, pa bat kò nou pou sa nou gen bezwen, ni pou manje, ni pou rad. Paske se sa l di la. Pa bat kò nou pou anyen. Sèlman aji lafwa nou. Nou menm frè m sè m yo, pa kite dimanch lan pran nou lakay nou. Douvanjou, leve, mete telefòn nou sou alam. Toujou la pou nou aktif nan pawòl Bondye. Se te frè w, Mackensley, pa neglije, n ap wè nan yon lòt videyo pou nou pote bèl ti konsèy pou ou. Pa bliye, Bondye ap vini trè byento. Amèn.